tèt zen sou Facebook la. Pral gen zen wi. Oh sa pye m genyen l grate m konsa, genlè pral gon moun k ap vin la? Oh. Oh. Pitit. Fòm wè sa w ap regle. Kòman sa? Kote w prale w bèl konsa? Lakay ou m ap vini, w ap mande m kote m prale. Epi tou sòti m ta pral sòti, epi tou m fon ti poze m la pitit. On ti tèt zen m ap jere sou nèt la la wi. Enhen, ban m wè tou non, m ta renmen jere zen. Vin gade pitit, ou pa wè? Ey! Ou pa wè? W ap jere bon zen. Ey! Anpil bitchiz. Kijan w ye? Kijan w ye? Kijan w ye? Anpil bitchiz. Anfòm. Anfòm wi bòz. Sa k regle menm? Ah m la m poze. E vre? Men Fadine nan bèl timoun wi, gad foto Fadine, gad jan Fadine ye. Humm! Bèl timoun anpil. Abner. Cheri. M te wè w wi ak benyen. Ki bò? M te wè w. M te wè m pa janm di w anyen non. Men yo di w ye a tande. Poko cheri vini. Pa manyen m! Yo di w ye a tande. Ah cheri vini. Pa manyen m cheri vini. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M pa pi mal non. Ok, m byen kontan wè w paske m te vin lakay ou m pa t wè w. Oh, m pa t la non, m te rive legliz la m t al priye. E vre? Ok, bon. Epi ti sè m nan pa di m sa non. E vre vin m di l sa wi. Wi, li pa di m sa. Sa ou byen konnen timoun sa pa nan tèt yo plis sou jwèt. Se sa wi, sot di a e sa wi. Ebyen, ou konn sa m ap fè ki pi enpòtan? M ap ba w nimewo telefòn mwen. Lè w ap vini, w ap rele m, si m ap sòti pou m pa sòti, m ka reponn. Ebyen ok, l ap pi bon vre wi. Ok. Wi, mèt mete sou sa wi. Ebyen ok. Ok, dakò. Nan yon lòt lè, lè w ap vini, w ap annik rele m, m ap ret tann ou menm pou m pa sòti. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Bòn jounen chouchou. Ok, ou menm tou. Dakò. An pasan, kwa d nèf? E kisa Maknè regle ansanm avè w menm? Ah pitit, sa w konnen, Maknè nan kay la la ansanm avè m, anpil bagay wi. Pitit nèg sa, m te mennen mennaj mwen nan kay la wi. Sa w di m la, an ou te mennen mennaj ou nan kay la? Sa w te panse? Ou fè m sezi. Ou gen kran wi ou menm. Oh oh, mwen menm m konn di m ap fè yon bagay pou m pa fè l. Ou pa gade sa pitit. Esplike m non, ou pa janm pale m de mennaj, ou pa janm di m anyen, ou jis ret la w ap kale postè w. Pitit, m pa gen mennaj non, m selibatè, ok. Sa k gen nan mennaj? M selibatè, m prefere ret pou kò m, ok. Cheri, fò w gon mennaj bò kote w, afè bal w ap vin di selibatè, selibatè de kisa? W ap ban m youn? Ba w youn, ou vle youn? Si w ap ban m youn, si e ou k ap ban m youn, pa gen pwoblèm. Si w bezwen m di m ou bezwen youn, m di w. Se vre? M pa gentan di w. Ou pa gentan di m? M ap tann repons ou. Ebyen ok, ou vin deranje m nan ti tèt zen m lan, ale pou m ka kontinye fè sa m t ap fè a. Ebyen ok, m prale wi. Dakò, ebyen ale non. Ou konnen m ap tou rive lòt bò a la pou m wè si m wè mennaj mwen nan zòn nan la, paske ou konnen jèn fi kounya yo pa bay mennaj yo respè menm. M ap veye. Ebyen ale non pitit. Al jere sa w pral jere a kòm toujou. E bon, mwen anpil bitchi. Gad jan manzè vin deranje m nan ti tèt zen m mesye. Ban m kontinye fè sa m t ap fè a tande. Ooh gad on zen. Madam Mireille, bon tèt ou oh! Tèlman nou telefòn mwen fè w pa wè m menm. Pa nan la m vini. W a tonbe nan tou rego wi. W ap janm pa bay blag ou menm. A ou konnen. Se pa mwen madanm. Ou trè bèl. Ki bò? Kòman legliz la ye? Legliz la la cheri. Ou wè tout bagay cheri. Yes. Ou wè sa m di w lan? Ou wè fè bak non? Non cheri. Ki bò fè bak? Devan. Paske konsa bagay yo ye, depi yon moun ap sèvi Bondye ou pa gen dwa mete bagay. Toujou kontinye rete fèm. Ou konprann sa m di w? Lè jedi fò w al nan jèn wi. Paske m bezwen yon moun ki pran, ok. Chak jedi a 7 è, m pa konnen si w ap disponib. E pa si m ap disponib non. Depi w bezwen ou sipoze kreye mwayen. Enben ok madanm, pa gen pwoblèm non. An palan de sa, ou pa janm tande nyès ou Daline? Kisa? M tande l wi, m tande l men mwen menm m pa nan pale ansanm avè l. Paske l toujou ap bay ap fè pwoblèm. Pitit, kilè sa m al lakay Daline, m al wè l. Daline mennen m deyò kou chen wi. Deyò? An an. He. Daline di m al lakay mwen. E pa met pye m nan kay sa ankò, kay sa e kay li. Pou Daline, Daline genlè panse e gwo limena li pou kay sa. Li limena pitit. Wè mwen menm madam Daline, wè m di w sa jodi an la. Ou wè, si ke l pa pran byen pou l konnen pou l met tèt li ansanm pou l viv ansanm avèk patnè l pa bon pou li ansanm avè l. Paske mwen menm fò yo viv. Li di m konsa pitit, pa met pye m nan kay sa ankò. Mwen menm mwen di l konsa toutotan patnè l la, m ap toujou vin la. Paske m se zanmi Matnè. Sa ka rive li menm, li pa zanmi m. Poukisa w konnen? Ka ongan l mennen m sou tèt Matnè. Ou pa t janm ban m zen sa a non. Lè m t al lakay ou a, ou bliye? M bliye. Ka ongan l mennen m sou tèt Matnè, piske m rive m pa rete, m pipe m vire do m m ale poutèt sa. Gade tou lè nwa. Li te mèt al ka ougan. Li te mèt al ka bòkò, m pa konnen jan yo di bagay la, li menm k ap wè l. Matnè pa gen anyen. Epi e poutèt sa tou m di Matnè. E poutèt sa tou m di Matnè tou antre nan lapriyè tou. Wi. Pou l antre nan lapriyè pi di. Ou kan menm? Ou menm menm, ou pa t konnen sa? Ki bò? Lè m rive m wè gon gran se on pakèt bout bagay chita l kanpe, se tigilim tigilim danse. Tou vire do m ale, wonsi a menm vin bare devan m pou m pa sòti. Se le moman tou ou konnen lè m te deyò a, m te gen ti afè mwen, m tire sou tèt epi poutèt sa m chanje. Tèt chaje, m byen kontan. Madanm, kilè n ap wè la? Sa k pou di madanm, n ap kreye tan kòm ou envite m nan jèn. Enben oke, n ap wè. M ap rele w mwen, m ap rele w mèkredi si Dye ve, jedi maten bonè pou nou ka al nan jèn. Oke cheri. M kontan wè w ankò. Dakò. Baby! Kay madam Kati ou bezwen? Ebyen ou pa nan bòn direksyon an non. Ou ka montre m sa? Ok, ou mèt al nan riyèl sa, epi tou w ap vire adwat, w ap jwenn kay la. Ebyen ok, mèsi. Dakò. Bon, m pral pran wout la. Patnè, nèg Daline nan deyò a. Chita. Kiyès ou di deyò a? Nèg Daline nan. Sa l vin fè la? M pa konnen. Baby! Baby! Chéri! Oh, mon amour! Sa k ap fèt, baby? Ok, kòm m te di Daline pa mennen nèg anndan kay la, sa ke m pa okouran. Ou pa t gentan vin di m sa? M pa twò e kounya la m antre la m bò chita. Ebyen ok, m pral jere sa. Wi baby, sak pase? Se nan jan baby a bèl mesye. Mèsi. Waw, ou vrèman nice wi chè. Mèsi baby. Wouch. Waw, m santi m wè fanm serye nan menm wi. Wi kijan w ye? Anfòm baby e ou? M anfòm wi manje. Monchè, m tèlman panse avè w, m pa kòmsi pasyone de manje vrèman. Toutotan ke m potko wè w. E m wè w la vant mwen gentan plen. Pandan m wè w la wi baby. Oh. Se serye wouch. Ah chè. Waw fanm mesye wap nan banm pwoblèm jodia mesye li ka wèl ah bebe li ka wèl se wi mwen fè ti bagay sa yo nèt. Men pou m mete pou pa wè. Ou serye? Bisou manmi. Waw. M pa ka tann non cheri, m pa ka tann non. M pa ka tann. Waw babe. Ah bon, se bon pou mwen, Daline, sa w ap fè la? Sa. God. Se deranje m non Sa vle di la matne? Koko, kiyès ki mennen misye la? Mwen menm sa k genyen. Kòman non l rele? Ou pa bezwen konn non l. Sa w gen ou pral wè tou. N ap konte tande n ap konte kanmenm. Ou menm matne a, kisa w fè, kisa w fè ti nèg la banm fwa, kisa w ap vin di m la? Sa m te di w, sa m Oh, pa fè m sa matne. Pa mennen moun la. Ni tou matne al kote w prale, pa chita pa chita, pa fè m sa. Oh! Shit man, Mak ki fè kaka sa? Map manje misye kanmenm man. Gaspiye misye. Fuck that misye man. Shit, apa m tande wap site non Mak man. Sak pase? Sak pase? Kounya m Mak e frèm li ye papa, m ka boule chevew pou Mak tande papa. Sal kò frè, kounya m anfas. Ok. Kò ap sal li frè, wè la. Map blendo, map blendo, map plen mouda, map plen mouda. Li pa bon. Sa Delly wap dim la? Oh oh. Apa Delly soti? Kiyès kap dil bagay sa? Kote l te wè moun nan? Kiyès ki kenbe l nan lari dèyè nou an? Marc. Bro! Sa kap fèt la frè? Sa genyen menm? Chita non, chita, chita, chita. pase menm? Frè m, te byen bezwen wi. Vre menm. M ak nan pwoblèm wi menm. Ki pwoblèm ou ye frè? Se w m t ap pale w la. Se w pou ban m solisyon. Ah men w konnen m ka jere sa monchè, ti bagay fasil m ka jere pou ou monchè. An palan de sa, nèg Darline nan te vin la papa. E vre frè? Wi menn. Ou pa t gentan rele m menn? Monchè misye rele Biggy G menn. Men pa gen pwoblèm menn, sa vle di m ap jere sa pou ou. Oh misye soti ban m presyon la menm, li menm bay Darline kalòt la, petèt m ap pale nan bay, li soti ban m presyon menn. Ah monchè, jere dosye a nan men m monchè. Mwen, konn sa w ap fè menn. Ou nan tout lari la, moun nan la veye ba yo mwen tande. Ya, pa gen pwoblèm mon frè. Dakò men. Pa gen pwoblèm mon frè. Rèd. Ou konnen de frè nou ye. Oh, m pral jere sa, patnè m nan men, Biggy G, oh, m ap jere sa menn, m pa ka kite m ak nan pwoblèm sa. Madam Mireille. Oh, kòman ou ye la? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Kote ou pral la? M pral la wi. M prale pou m di w wi, sa ke inifòm ou poko sou avèk Darline. Paske aprè menajè a vin lakay la, jan m tande l ap pale a, l ap pale, li gen pou fè yon konplo pou Darline ansanm avèk Mak. Sitou ou menm ou sou wout pou vin mache. M pa ta renmen anyen mal fèt w. Pou l bat mwen e ma patnè? Kòman pou l bat mwen e ma patnè? Jan m tande l ap pale, mesye sa se bon. Sa l ye pou li, mennaj li? Ebyen m ap tann ni Darline, m ap tann ni mennaj li a. E m p ap gen anyen, matnè p ap gen anyen. Menm lè pitit, menm lè w tande m renmen mache, pa gen, m pa, anyen pa ka rive m. Ou pa bezwen pè, anyen pa ka rive m. Pa kite Darline konnen non pou mwen. Menm lè Darline te konnen kisa k gen, ou pè Darline? Wi, li pa vle wè m nan kay la. Li pa vle wè w, kòman? Gade yon Darline mesi, an l gentan al di mennaj li tout bagay sa yo? Tout bagay. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Enben oke, enben oke madanm. Dakò cheri, m byen kontan wè w tande. Dakò madanm.